Diferans ki genyen ant sa yo rele yon charge off e yon collection, youn nan premye bagay pou konnen se ke charge off la li menm li rive avan yon koleksyon. Charge off la se lè ke an di ke bank sa li menm li te ba w yon kredi kat, epi kat sa li menm ou gen yon balans sou li ke w pa janm peye. Ou gen nenpòt 30, 60 jiska 120 jou menm ke w pa janm peye kat sa. Bank sa li menm li vin santi ke kòb sa li santi l pap jwenn li ankò. Li vin mete yon sa yo rele yon charge off sou account sa pou l al fè IRS konnen ke li gen yon pèt ke l fè, ke l ta renmen ranbouse kòb sa back. Mentnan yon collection, se lè ke account sa li menm yo vin vann li avèk sa yo rele yon collection agency. Moun koleksyon yo, yo achte dèt sa pou yo vini vin mande w lajan sa pou w kapab peye yo back. Men pa bliye, ou pa t siyen yon kontra ansanm avèk collection agency sa. So se sa k fè li pi fasil pou ou menm pou w dispite collection account sa ke yon charge off. Men sa pa vle di ou pa ka dispite yon charge off. Yon charge off li menm li rive avan yon collection. Alò, si w se yon moun ki gen sa yo rele yon charge off sou kredi w oubyen w gen yon collection sou kredi w, li enpòtan pou ta tape m vle anba videyo sa. N ap voye yon link ba ou pou fè pati de kominote nou an gratis, k ap montre w kòman w kapab dispite swa yon charge off, swa yon collection pou w kapab retire sa yo sou kredi w e pou w kapab pèmèt ke credit score li monte. Let's go!